N ap salye laprès ekri, pale e televize. Jodi a nou vin kote w avèk yon sijè ki de grand enpòtans. Kankou tout moun konnen deja, e Ayiti rive kote ke yo te bezwen rive avè l la. Tout enstitisyon pa nan plas yo. Nou rekonèt nan 3 mwa k sot pase a li pi mal ke kote l te dwe ye a oubyen kote li te ye avan. Nan sans sa, etranje enstale yon gwoup de frè ayisyen ki esansyèlman enmi nou, ki bliye sakrifis ke zansèt yo te fè. Nou vin retwouve nou nan yon kote kote nou pèdi tout sa nou te konnen nou te travay pou li nan 100 tan, 120 tan ki te vin pase a. Yon gwoup dAyisyen otantik fòme, kreye yon òganizasyon, yon konpayi ki kanpe sur le commerce et l'économie. Sa a, nou santi nou timid paske nou plis kanpe sou afè sosyal. Men konpayi ayisyen sa a, li gen fòs nan ekonomi e le commerce. Yo al retwouve yo nan yon patenarya avèk lòt konpayi dans le monde entier. Yo vin vini avèk yon zòn endistriyèl franch ki pral pote minimòm 16 mil djòb nan zòn Nòdès. Lè tout pitit peyi a ap pati al mouri nan lanmè, nan move kondisyon, fresh air sa, li vin parèt devan nou. Lè nou espere tout Ayisyen, byen si tout Ayisyen, men gouvènman sa ki rele tèt li Leta a, li t ap anbrase pwojè sa. Li krache sou li, malerezman, li di yo p ap janm siyen. Mwen menm avè w, nou konnen kisa n te fè nan kanal la. Lè tout moun te di kanal la pa dwe fèt, te gen yon gwoup de fanm, gason ki te di ni gouvènman ayisyen an, ni gouvèneman peyi etranje yo, yo garanti kanal la ap fèt. Ebyen, menm efò sa a, li pral rekòmanse ankò pou ke nou ka fè yon zòn franch ki pral ba nou plis ke 300 mil djòb. Avèk leta sa a, non sèlman w konn pwoblèm sekirite, pwoblèm yo pral eseye vòlè pral manyen konstitisyon nou, moun ki gen manda damne dèyè yo, pwoblèm ensekirite, pwoblèm yon edikasyon k fini, men kounye a nou vin gen yon pwoblèm ki pi grav. Lè pou n ta pran avantaj de posibilite sa, kounye a n ap dòmi, nou pa vle anbrase l. N ap mande tout moun, kèlkeswa kote w ye a, paske sou Jeremi, li pi enpòtan pou ou pou kanpe a moun Nòdès, pou nou ka gon zòn franch nan nenpòt kote ki gen moso tè, ki gen wòch ak bawonn ki pa ka bay agrikilti, pou nou fè yon zòn franch ladan l. Pandan ke n ap kenbe entegrite anviwònman. Ebyen, le grand Doktè Jean Palais Mathurin ansanm avèk yon ekip, yo kreye konpayi sa a e nou anbrase l. Nou, le pèp ayisyen pa vle kontinye pral mouri kankou marengwen nan lanmè. Nou di n ap pran desten nou an men avèk òganizasyon sa a ki rele Alliance Patriotique pour la Sauvegarde de la Souveraineté Nationale. Se yon gwoup de fanm a gason kreyativ, entèlijan, ekstrèmman edike, yo deside y ap met tèt yo ansanm pou yo rapatriye souverènte nou ak pwosperite nou. Nan efò sa a, m pa gen anpil m ap di, an nou tande Doktè Mathurin ki pral pale nou de kisa zòn franch sa a ka fè peyi Dayiti nan sans ekonomik. Oasis Village Zone Franche Internationale se yon pwojè de yon zòn franch ke nou anvizaje enstale nan komin Ferye, nan depatman di Nòdès, e ke zòn franch sa ap kòmanse pa enstale nan yon zòn ki rele Mòn Kas. Mòn Kas se sou wout nasyonal nimewo 6 la, e se ant Fò Libète e Wanament. Pwojè sa a se li se rezilta yon patenarya ant yon gwoup dantrepriz ayisyen epi yon gwoup dantrepriz etranjè. Gwoup antrepriz ayisyen sa a fè patenarya a avèk gwoup antrepriz etranjè la, e antrepriz etranjè yo bay tout responsabilite a antrepriz ayisyèn nan pou l mennen tout demach, tout negosyasyon avèk lèzenstitisyon e lèzòganizasyon de Leta ayisyen, de fason aske nou kapab genyen tout otorizasyon ki pou pèmèt ke nou mete an plas pwojè zòn franch. Alò, Oasis, e nou konnen ki sa k yon oasis. Yon oasis, malerezman, nou nan peyi nou, nou pa gen dezè. Donk, lè yo pale nou de oasis, nou va, l ap difisil pou nou wè sa sa vle di. Yon oasis se yon espas ki amenaje nan yon zòn konplètman dezètik e ki, lè ou mache anpil nan dezè epi ou resi rive bò yon oasis, tout moun fè ouf! Paske nan oasis la, la ou jwenn dlo, w ap jwenn kote pou repoze ou, w ap jwenn kote pou rafrechi w, w ap jwenn manje. E il se trouve que lè nou gade rejyon sa a nan peyi a, zòn kote ke pwojè a pral enstale a, imajine nou ke se yon zòn ki pa fè agrikilti. Se kèlke fwa pafwa yo lage de twa bèt ladan li, donk an elvaj lib. Depi okipasyon amerikèn jiska jodi a, pa gen menm yon grenn mayi yo pa plante nan tè sa a. Nan zòn sa a kounye a, gen anpil bwa, tankou bayawonn, se sa k pouse. Donk, moun yo, trè souvan, y ale yo rekòlte bayawonn nan pou yo fè chabon ansanm avèk. An tèm daktivite ekonomik, nou konnen komin Ferye a gen yon pati ladan li ki trè oryante vè lagrikilti, tandike gen yon grann pati ladan li ki nan tè sèch e nan tè rokaye, e ke se nan pati ki pa gen vokasyon pou l fè agrikilti antanke tèl la, se nan pati sa a ke pwojè a pral enstale. E pwojè Oasis la ap mennen 19 antrepriz endistriyèl e teknolojik entènasyonal vin enstale nan zòn franch sa a. Alò, se yon zòn franch tout patikilyè, paske istwa peyi a avèk zòn franch, trè souvan li fè yon zòn franch pou yon pwodui, yon kliyan ak yon mache. La a, n ap pale de yon zòn franch entènasyonal ki gen 19 antrepriz, donk se pa yon grenn antrepriz, gen 19 antrepriz. Chak antrepriz sa yo, yo gen 4, 5 mache atravè lemonn ke y ap founi. Donk, se ki fè ke kèlkeswa pwoblèm ki ta genyen sou youn ou lòt nan mache sa yo, antrepriz sa yo ap kontinye travay. Donk, pwoblèm tradisyonèl ki genyen depi yon antrepriz gen yon ti pwoblèm, li revoke moun, li chase moun nan, pwoblèm sa a, li rezoud danble nan kad pwojè Oasis Village. Mentnan, 19 antrepriz sa yo, mwen di nou, se de antrepriz endistriyèl, e pami lesquelles w ap gen de antrepriz ki pral fè rafinri de lò, e lò sa yo, yo p ap pran yo an Ayiti. E sa, fò nou trè presi sou sa, dans le sens que se de antrepriz ki kontwole yon kantite de réserves d'or dans le monde. Y ap mennen minrè yo deja ki trete, y ap rantre a minrè sa yo an Ayiti pou yo vin fè dènyè etap ki se rafinaj proprement dit. E matyè k ap rantre an Ayiti yo, tout ap sòti sou fòm de pwodui a valè ajoute. Sa vle di ke tout sa k rantre anndan zòn franch sa a ap sòti sou fòm de yon pwodui ou sou yon lòt. Pa egzanp, si n pran ka minrè a, lè minrè a rive isi, dabò yo pral retire meto presye, trè trè presye ki ladan l lan, ki se lò. Answit, y ap retire des pierres précieuses ladan l, tankou dyaman, paske kote ki gen lò, gen de molekil, gen de boul de dyaman ki trè souvan, de ti boul de dyaman ki la. Donk, y ap retire dyaman yo, y ap retire lòt pierres précieuses de diferant koulè yo. Matyè ki rete a, ki sanse se yon sipò de tè, li pral divize an de pati. Gon pati ki pral sèvi pou yo fè siman, e gon pati ki pral sèvi pou yo fè angrè. Donk, tout sa yo, sa vle di matyè sa ki rantre nan yon sèl kontenan sou tèritwa a, l ap genyen pou l sòti avèk yon divèsite de pwodui, e tout, chak bagay sa yo, gon liy dendistri ki pral transfòme yo, avèk nonb de anplwa ke chak endistri sa yo kapab fè. Genyen yon endistri nan sektè mekanik, genyen yon ansanm dantrepriz ki pral vini, ki pral fè tout sa ki rele les machines-outils de diferan tip. Genyen yon chèn dasanblaj otomobil k ap pral genyen pou enstale anndan zòn franch lan tou. Nan domèn enèji, ou gen yon antrepriz k ap vin asanble les panneaux solaires pou lenèji solè, e gen antrepriz k ap asanble les batteries à très longue durée de vie k ap vin enstale la tou. Nan domèn famakolojik, ou gen yon antrepriz, youn nan gwo antrepriz mondyal k ap vin enstale la a. Li menm, li gen ant 45 e 52 liy de pwodui ke l ap vin asanble la a, pou l fè pwodui sa yo ann Ayiti e repati avèk pwodui sa yo sou le mache mondyal. Doktè Mathurin, se yon fyète pou w devan nou, pou pitit gason ayisyen. Pale avè nou. Mèsi.